pou m achte jèvè pou bebe, pou m achte jèvè pou bebe pa gen pat. Bebe, bonswa. M pa twò mal, non. Non, pa la. Kote Lawrence? Si manman se pa nan chanm nan. Lawrence! Lolo! Lolo! Kòman se jounen? Lady! Ba lo silvouplè. Pa twò mal, non. Kòman ou ye? Nou la. Lòt nan gwo, men mwen, men men sa m te bon konnen. Se mwen marenn nan. Se pa gen di m di non, mwen k ap marenn. Apre sa, pa leve bay do non. Pa leve bay do. Konnen se kouche pou kouche, konnen bay yo mwen k ap fè tout bagay. Kòman santi w menm? Vant la kòmanse ap gwo. E sa m wè. Ou konn bay ou makomè w. Se sa. Men a pa ti poze m. Talè. Makomè, met sa la anndan mwen silvouplè. Aswè manje bebe? Manje? Sou manje jodi a. Jodi a e bwè m ta bwè silvouplè. Enben, sa w wè si nan yon bagay. Ok, pa gen pwoblèm non. M tou etranj. M pa etranj, sa pou nou pase tout m pa dòmi depi maten, sa fè m fatige. Se la fè nou bwè bwè a. Ok, men 3 non fwa nou pase, mwen m bon jan m ye a, ou sa w fè m sou kou ankò. Anyen. A mesye, m bon ti valiz mwen. Ay. Ay. Ah wi, anfòm? Ya, wi, wi, m anfòm. Ou te manke m depi maten sa. Ah, ou konnen, ou konnen, fò m te met may sou madanm mwen, menm si m pa bay, men moun nan avè w, fò w respekte sa kanmenm. Men ou konnen m pa ka soti, ou konnen m wont akoz de sa k te pase a. Pou moun isit la kouman l ye? Ki bagay? An palan de kisa? M poko wè kisa w ap pale non bebe. Oh cheri, ou pa raple w lè mari Dala, Dala te bare m a mari l la? Kiyès ki Dala? Dala, ou pa sonje jou diskisyon an? Bon, ou pa menm te pase m t ale. Ah ok, jou m te kwaze avè w, jou m t ap pale avè w la. Wi. Ah ok, madanm patnè m nan. Wi. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm cheri. Rezon sa fè m pa janm sòti. Mari m ap mande m sa k fè m pa sòti, m vin pa ka di paske m pa vle moun wè m nan lari ansanm avè l epi pou yo al di m sa k te pase. Ah bay sa vag baby, mwen konnen, ou konnen. Cheri, baby, m ap toujou la pou ou. M gon bagay m anvi di w tou wi. Wi. Ou konn lòt semèn mari m pral vini? Sa vle di, kòmanse aranje m pou m pa tounen la oubyen w ap pale? E pa sa cheri, sa vle di la e fò w kòmanse ralanti nan vini la san w pa di m sa. Kè twòp fistre m baby pou jan m gentan alèz avè w la menm. E pa fout mwen menm byen bon bon sèvis. Chak swa wap mete sik sou bonbon mwen. Baby, ou fè m timid. Ah baby, ou wè malgre dèfwa map antre ta, madanm mwen gen pwoblèm avè m. Si m pa renmen mari cheri, fò w kite l lontan w vin jwenn mwen wi. Yeah, Paske malgre lap banm bri nan kay la lè m antre. M ta byen renmen wè fanm sa. Paske m renmen w. M tap kontan wè fanm sa. Ah baby ou la, ou pa bezwen wè sa, bon ou konble vid li a. Ou pa bezwen. Baby m renmen w. Ou pa plis ke mwen baby. tenten mesye. Manzè kite kay la, menm dra yo mèd, menm dra yo fè pa kite chèt. Manzè gon valiz kò mèd. Yo! Shit! Yon ti moun menm te gen la manzè pran l tou. Mèd! Gad kisa manzè mete m mesye. Yo! Yo pandan w te lakay ou a menm ou pa wè madanm mwen pase devan mwen menm. Kèt menn, m vini la menn, m pa wè anyen non menn, menm dra k te sou kabann nan manzè bwote l al avè l wi menn. Manzè pran tout ti kòb, ou wè yè m te di w menn m touche yon sòl, m touche yon sòl menn, manzè pran tout valiz kòb la l al avè l wi menn, menm yon ti monnen m te gen la m sere, manzè pran tout bagay nèt wi nèg, shit menn, manzè blo m menn, shit, fuck, m ap rele w ankò G. Oh, oh, lè w gentan vini. Wi, m pa renmen sa, m te konn pou ka pale de. Ah, ou konnen m. M pa nan bèy sa. M di w mwen m la se pou m fè travay. M pa bon fè travay la. Non, ou konnen w la si w gon yon moun ki vin kote w la m pa. Non, m di w, bon m te di w m ap vini, m te di w. Son moun konsa. M pa renmen sa, m pa renmen non, paske m di w pa fè travay pa fòs. Oh, e kot Sexy toujou? Dat fi sa di m l ap vin la a. Antouka m pa ka tann li pou m fè l konnen m pral gen dyaspora. Humm zanmi hey m pa ka tann fi a. E aswè w vin fè la Lolo? M pa pran manman w ankò non aprè sa. M pa wè non pwoblèm. Non yon pwoblèm pou mwen chita. Paske imajine w sòti lè w vin wè fatige. Non ou te mèt sa m ap fè cheri m ap fè chita. Vero, an palan de sa, kòman tout moun? Nou la. Kouman m kote? Se se ki fè m potko rive. Kòm mwen nan. Oh. Pitit, depi nan fò maten an pou m swa avè sa. M pral gen dyaspora. Waw, se ou k ap fè koze pitit, w ap mennen wi. M pral pull up la kon bèt. Waw, di m non, di m sa w jere dat m pa wè w. Ou konnen se la m sere m pa soti, li dan m pa di m soti epi ou konnen mari m pral vini m pa vle soti pou moun pa di koze sou mwen. Kòman sere a ou menm wi, jan m konnen ou renmen lari sa. Non m pa vle moun di bebe a koze sou mwen. Kilè, depi kilè ou te fè koze? Non m chanje. Ou chanje. Fò m chanje davans. M kontan papa. Gade non, di m non. Apa ou pa janm pale m de mesye a ankò, ou pa di m sa w te fè. Se twò lè ou gentan gate san m. Kòman gate san m? Mesye, pa di w. Pa gate san m, se ou pou pa gate san m. Jan ou te kontan w ap al rankontre nèg sa, bagay sa yo. Wi, bon konnen, ou konnen mwen depi m gentan fin pran sa m bezwen an, m pa di w ankò. Waw! Nou la. E kòman ou ye? Mon bébé. L ap voye pye yon mwa, kèlke jou. Ah ok, e kòmsi ou pa janm pran nouvèl la mesye a? Ah, pou m byen di w li bloke m. Ok. Men Lolo. Mwen sa k fè pitit men tèt mwen la m pa ka penyen, m pa abitye. Anfèt, m fè tout tan sa ak yon cheve nan tèt mwen. M pa fè sa. Se chak 15 jou, misye te konn ap voye m nan studio. Chak 8 jou, voye fè zong kounya. M anvi penyen, m pa ka penyen tèt mwen lèd. M rele l, li bloke m. Enben ok, pandan sa m ap fè, m al mande manman yon ti kòb, depi ban mwen, m ap fè w penyen. Non cheri, m ap fè w penyen. Apre sa, m pral fè yon ti manje pou ou. Ok, mèsi. M ap voye w fè tout bagay. Dakò, mèsi. Tande. Men tèt mwen sa pa bon konsa. Dakò, m kouche la toujou. Vrèman. M pase m pran misye, misye jere m pou l jere yon bagay pou mwen. M ka fè poste pou mari m pral vini. Mari w pral vini? Men se kounye a ou konnen mari a ta pral vini. Deja m sonje nèg la wi, lè l ap vini avè l l ap fè respè. Tèt chaje, ou k ap fè bagay ki bon ankò. Apre sa, sa w jere menm? M konnen. M la pitit, lavi a k ap maltrete m. E ou pa janm prezante m mennaj ou pitit? Mennaj? Sa k moun ki te bay sa pou mwen pitit? Ale di w pa plumen menm non. Non. Wi. M pou lari a, m lè konsa. Lè m jwenn yon grenn prete. Viv a mari moun yo. Wi. Gade moun k ap fè m moral. Kounye a w kite. Non, m chanje. Non, mwen te ansanm avè m, pa m li ye. Priye pou mwen tou pitit m ka chanje. M ta byen anvi chanje. Depi wè sa w ap manje yo la fini l ap monte. M pa konnen. Apre sa, sa w pral fè la? M pral kouche gade feyton, m pral gade, m wè Katas lage kèk videyo. Nouvo feyton la, m pral gade lòt epizòd yo. Yo, ah, feyton sa pap mache vre. Ti pitit, mesye sa fò, wow. Nan moman se yo k ap mennen, Katas. Depi yon moun pa Katas, pa anyen non. Rete pitit. Ebyen madam, m pap rete non. Lage pye w non. N ap pale. Rele m wi. Al bwè pou mwen. Kounya mwen wap fèm sekrè papa m sispèk kounya wap fèm sekrè. Non cheri m jis pa soti. Kote baby a pral vini. M konnen papa. Dakò bby. Mezanmi m pa ka di w koze sa yo pitit m pa ka di w koze sa yo paske m pa twò fè w konfyans pa mete m nan lari mete m nan pwoblèm a mari m papa. Sispèk manmzèl gon bagay lap kache m wi yat konsa non. Kèt men kijan map fè pou m ka pran nimewo dyaspora sa. Reflechi wi reflechi fòm jwenn yon ide kanmenm fòm jwenn nimewo dyaspora sa. Lala chérie. Mwen ye pitit. Ça va mwen. Chanje anpil wi. Bon sak pase m pa wè w menm non. Ah, m konn. Wap fè sa ki bon nan peyi a? M wap fè sa ki bon, m pa fè anyen ki bon non, ou konnen nèg la kite. Kite tout bagay wi. M kite nèg la pitit. Bon m te konn ap esplike w kijan nèg la ap bat mwen. Ya, bon m pa sa ou vrèman. Mari m pa t konn fè m sa deja. Èske nou wè sa ki pi dous la, li te gon kòb andedan kay la, yon voum kòb m pran l. Byen pase avèk kòb la. Bon, genlè Bondye beni nou tou lè de. Èske ou pa t sonje sa ka gen yon mwa konsa, ou sonje yon moun k ap kouri bò di ki gen nan bòlèt anba? Men yo te di m anpil lajan, m pa t konn ki moun non, kiyès sa? Ebyen. Pitit! Mezanmi, se sa k fè m wè w konsa, pitit? Ebyen, m fenk achte ti kay sa la, bon, sa e machin mwen. M poko sou machin sa non, men m ap eseye l toujou pou m wè kòman sa ap soti. An pasan, bon, fò m tou di w m remèsye w anpil wi. Ah wi, se sa. Pou sa w fè pou mwen, lè m te konn vin tchek ou, ou te toujou ap ban mwen 250 goud, yon 100 goud, ou wè. M pran sa gran, ou konprann sa m di w la? Sa pa anyen pitit, sa pa anyen mofi. Ou pa janm tande m nan telefòn. Wi, ya, kot telefòn ou? Telefòn nan gate, lè fini nèg lan pran l li kraze. Sa gate nèt, li te kraze l. E fò m tou di w, e premye bagay m ap fè pou ou. M gen yon biznis anba nan riyèl la. E w ap wè l make 3 F Store. 3 F Store. Se pou mwen li ye menm. E telefòn m vann, tablèt, bagay. Mwen m pa nan bagay menm. Sa vle di bagay serye m ap regle. M kontan pitit. E vin chache yon telefòn. Se vre w ap ban m yon telefòn? Serye, nenpòt mak telefòn ou vle a m ap ba l. Mèsi pitit. Pran sa gran, ou konn sa m di w la, sa vle di wè. Nan nenpòt pwoblèm ou gen, nenpòt sa ou santi m ka ede w la, m ap ede w ladan l. Ou konprann sa m di w la? Mèsi anpil. Ebyen, e m pa konnen kote w ap bay la menm. Oh non, pi devan la m ap. Tou pre a w ale? Enben m pa bezwen depoze w non. Non m deja rive men kay lan la. Enben n ap pale m ap pase kote w. Enben ale non. Telefòn nan. Ya m ap tann ou wi. Ok. Bèl timoun konsa nèg yo refize jere fi a byen mesye. Bonswa. Mwen la. Bonswa. M tèlman renmen jan w aji anndan kay la, m renmen l anpil. Pase sa m tou fè a, se li fè l sa. Oh! Ou renmen jan m aji a? Anpil cheri. E poutan semèn nan la, m pral eklate. Kòman sa? Kòman sa? Veye w. Ok. Veye. Manmè. Oh, baby, ou te la. Kote w la ye? Yo, m soti nan achte yon bagay deyò a la, yo achte minit. Sa k pase? M santi w biza tout dènyèman. Non, biza pou kisa cheri? Mwen te di w sa, m di w yèswa m pèdi nèt yèswa. Ou konnen akoz de yon bagay, bay laptop la, bagay travay yo m t ap jere. M di sa ki koz mwen vin aji sou mwen, ou konprann? Aprè sa ou konnen m pa gen, si m te gen yon bagay, m t ap di w, se pa vre? Men gade, m t ap pran yon ti manje pou ou lè w tounen. M ap vin pran tande. Ban m fè ti. M avèk makomè m la tande. Tande komè. Ey! Pa gade w ap vin di. Sa m pral mande a. W ap peye ti kay la pou mwen. E kilè sa pral touche la? M pa ka tann, m pa ka tann, m pa ka soufri konsa. Dayè m pa santi m byen la. A chak fwa ou vin la w ap bon. Oh, pou m pa pale a. Ban m di w semèn nan la w pral tande koze. Epi ban m di w yon bagay, apa w chita devan m ap bo ak madanm ou. Oh! E, sa m te fè? Poko. E pitit mwen an. Madanm mwen li ye. Sa w ap vin di m la? Hein? Madanm mwen li ye, ou se gwòs ou gwòs mwen. Gwòs m gwòs ou. Wi. E poutan fanm ou m ye. Mari m kite m, oke? Mari m kite m. Men se ou k mari m. Se mwen k mari w? Wi, se w mari m. Ban m sou yon bagay. Ban m di w bagay. Di m yon bagay. Fanm ou an, li pa gen pitit avè w. E mwen k gen pitit avè w. Ou pral pran responsablite w pou nan kay avè m pou okipe pitit ou. Dayè m p ap okipe sèl ti. Oh, an verite Dave. An verite Dave. Fò papa pitit mwen rete. Bon ipokrit, bon ipokrit ou ye. Ipokrit. Pou jan Leyi ye ansanm avèk ou, se sa w fè. Ou ipokrit anpil. Jan Leyi ye ansanm avèk ou. Pa gen la. Se sa w fè. Hein? Pa gen la, cheri. Pa gen anyen. M t ap pale avè l li bay timoun nan. Non, m tande yon pakèt bri la. Ah non, se pa bri. Se pou bay timoun nan, ou konprann? Bagay sa yo. Kounye sa w konn l ap di m la? Li di m ki bagay sa yo. Ki ta renmen pou mwen avè w ti. Non, m tande yon pakèt bri la, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt diskisyon. Non, non, se di li di m konsa pou l pa pitit lan, m di mezanmi pou madanm li parenn epi li menm pou l parenn. Paske m gen yon zanmi m. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Se li pou m bay parenn. Non, nou pale anpil la, men menm. Menm sa menm m prèske fini sa map fè menm kite nou la m kite nou la. Ah non, fè ti pale avèk komè a la ou konprann. Ok. Ah non cheri, fè ti manje a mwen tande. Ok. Kote mwen la. Dènye fwa wi m pale konsa. Dènye fwa m pale konsa. Bon m di w dènye fwa. E bon m di w yon bagay, depi lè m antre nan kay la, menm jarèt ou pa ban m. Epi tanzantan wap vin bo devan. M bo jarèt ki bo m jarèt la. Nan kay la, nan kay la m ret avè w. Ah wè ou ka tiye yon moun tou wi tonnè boule m ap fè tout efò m mete w deyò nan kay la. Ok m pa tiye moun m pa tiye madanm m pa tiye m pa tiye w. M ka tiye moun m pa tiye madanm. Ok pa gen pwoblèm. An se sa w vle. Dayè m di malgre tout sa pase konsa malgre m pale avè w ou di konsa ke m bo jarèt nan kay la. Epi banm di w yon bagay. Tèt mwen m anvi penyen m pa konn abitye Sa se ou menm sa w fè. Kann bay kòb sòl la pou m jere kòb sòl la pou ou bay sa yo pou m fini M pa ka tann non. Pou dekwa Tann kòb sòl la bay sa yo menm. Sòl sa menm ou pa ka tann mwen. M pa ka tann. An men ou ki fè sa w vle. M pa ka tann, m pa abitye soufri. M pa abitye nan mizè sa. Menm jan mwen lè pase pou mwen. Epi ou pa t abitye nan mizè sa bay sa epi 5 an ta viv avè w byen ou pa t jere 5 an pito. Epi ou te vin oblije jere bouzen. Bon, m di w yon bagay. Talè a, m pale boo. M di w konsa ke, m di w ke ou la, tann mwen ap peye kay la pou ou. Ou pa ka tann mwen? Bato fò gen deran bagay sa ou menm. E kounya, se li ki okouran kounya, sa w fè kounya? Bato vin bat mwen. Hein? M pa vin bat ou, m vin pale avè w, ou konprann mwen? Bon, m pale avè w. Bon, ban m di w yon bagay. Al monte sou madanm ou, men mwen menm nan pa konsa. Lè w ap pale avè m saj, ok? Ban m di w, ou wè bon sou kòman. Ou wè sou menm la, ou wè sou menm, kounya la, kòm madanm ou sòti, m ap rele l. Si w fè li tande sa, bagay sa la, se pou l ap mal. Kisa? Pou l ap mal. L ap mal. La, ou oblije deyò nan kay la. Ou p ap ka fè anyen pou ou ankò non, baz. W ap deyò avè m. Epi tou, ok, ok, bon mesye, kòm. Pa, ou ban m di w bagay. Tande, tande, tande. Pale avè m saj, ok? Dayè, bebe pa ka tande m. Ok, baby, ok, ok, m ap pale avè w saj. Ok, kòm m gentan fè yon timoun avè w deja, ou konprann? Bon, e m pa ka nan diskisyon ankò. Kounya la se pou m antann nou, Ayiti pou m konn kijan m ap jere sa. Bon, mesye, timoun nan, se non m l ap pote. Wè mwen gen Dave la, Daveson. Ou konprann? Daveson. Yeah, Daveson l ap pote. Lè sa w, ban m di w yon bagay. Èske w pral ret nan kay avè m pou okipe pitit ou? Men n ap jere sa. Aprè n ap pale sa. Men ban m di w, ou wè la, se talè la, ou tou wè lè ou nan sòni a, se nèg sòl la k ap rele m, ou konprann? W al chèche l? W al chèche kòb sòl la. Men m ap tann ou la. Al chèche kòb sòl la, m ba ou. Tande, piga w fè dega, tande. Pa fè bri. Depi w pran dwèt papa w. Nèg la rele m la pou kòb sòl la. Ou mèt tann mwen. Ou konprann? Tann mwen la m pral mete sou mwen la m pral fè kòb la pou ou tande. Waw! Lenny Sousou. Kòman Lenny Sousou la? Waw! Poko m pa konprann. Don Johnny. Ah non, se dat. Soulolo. Men mayo Soulolo. Mwen m pa nan pale anpil. M pa nan anpil pale anpil. Mèsi. Vini, vini pale cheri a, vini pale. Bon, m di w yon bagay. Èske se mwen ki te rele w m te vin pale avè w? E pa ou ki te wè m te fè yon pwoblèm pale avè w? M ap fè w tout ni. M kanpe m vin pale avè w. M pa kwè bagay sa, manti. Anndan ti chanm kay la, anndan ti kay sa m redi fè a, pou tout, tout, tout bagay, lè fini manzè te ka bat pwazon anndan kay la. Ki koze sa? Manzè, wè, pa di m anyen, pa di m anyen, pa di m anyen. Cheri a, Lenny, non, Lenny, sa w fè la Lenny, Lenny, hein? Lenny, mon chéri. Ki tenten sa? Manzè! Adje! Manzè! Manzè la smake m anndan. Manzè la smake. Manzè ipokrit anpil men. Manzè ap pale a mari m kòm sòl. Piske pou mari, m pa janm konnen. Oh Jezi! Gad yon kou m pran. Ban m silvouplè mon ami. Bon, pa konn sa pou m avè w cheri. Bèl ti pitit wi. Nenpòt lè m tounen Ayiti, m pral, m ap vin sou do pye. Rose, ou anfòm? M la wi. E w ap pale konsa? M pa gen anyen. E dòmi m ta pral dòmi la, m wè w poko te vini, m te kanpe ap tann ou. Ah, ou konnen. Se brase n ap brase lari a pou n wè. Pou n wè kòman pou n jere bagay yo la. Oh, bon, m di w, ou konnen ke m sot jwenn avè l lòt bò a. Ti nèg ou te ansanm avè l la, wi, sa k gen gran, gran dread lan. M sot kwaze avè l nan riyèl lòt bò a la. Sengè? Ah, wi, li menm, Sengè. Nan zòn nan la? Non. Nan lòt riyèl, jis pa deyò. E sa l ap fè bò la? M pa kwè gen moun bò la. Non. Jan m wè l ye a, e peyi a, mwen te pase m jwenn avè l avèk yon gwo valiz. Sa w di m la, peyi a? Wi. Li rele m, m pa menm pa m kanpe al pale avè l menm paske ou pa gen relasyon avè l. E li menm tou li pa rekonèt mwen. M pa kanpe pale avè l. E pou li pral kite peyi sa la? Pa konnen. Rose, m vrèman, vrèman, vrèman wont wi. Poukisa? Ah, m sòti, m pa gen anyen nan kay la pou ou, menm, menm antre, m pa vin avèk anyen. Konnen, yo brase n ap brase lari a. Ou pa bezwen enkyete. Ou pa bezwen enkyete w pou mwen, Rose, ok? Non, men bebe a nan wout la. Pou gen anyen pou bebe. E konsa pou sa te pase. Ah, m jis pran. Men fò n fè yon jan, wi. E semèn nan la, fò n fè yon jan, wi. Fò nou fè yon jan. M pa vle pou bay tèt ou pwoblèm pou mwen, ok? Non, cheri, pwoblèm mwen se pwoblèm pa m. Ou konnen, mwen renmen w deja e ti kouzin mwen ye, ou konnen mwen. Si sa mache konsa, fò m ka ede w. Konprann? M kwè Bondye ap di yon mo pou mwen kanmenm, ok? M kwè sa. M pa ka mande w si w manje ak si w pa manje, paske m konnen m pa t tout la. M te fè yon ti bagay kanmenm. Ah, byen, ok, m byen kontan pou ou. Kòm li fò lè la, ou vin fòk ou kouche. Ok? Kouche, wi. Men ban m prepare kabann nan pou ou. Sa mwen wè bebe ap pede ban m kout pye, konnen. Lè yo rive tou, ou konnen. Lè a rive. Ya, ye, se 3F Store. Ya, nou pap ka fè afè, paske si nòmalman m fè depo a atan, fò m resevwa machandiz yo atan tou. Ya, m konprann peyi a kòman l ye, men mwen tou lè m gen demand yo, m pa ka respekte sa. I pa fè m byen menm. Ok, jere sa pou mwen pase biznis sa a vid lan, so m bezwen machandiz. Yo, sa k ap fèt la menm? Yo, anfòm, anfòm papa. Yo, bagay cho, cho, cho la wi menn. Yo di m se dènye rekou a se la l ye wi nan 3F Store. Sa ye la, sa ye la. Se la k gen tout telefòn menm, tout dènye telefòn. On iPhone 12 m bezwen la pou madanm mwen wi menn. Oh, monchè, e te plen iPhone 12 la, m pap ba w manti, men stock ki te la yo fini. E apèn m ap plen sa la, ou konnen peyi a bloke menn, m pa ka resevwa nouvo stock ke m ta dwe resevwa. M pa konnen si se yon ijans, men w ap gen yo la, ap gen yo la nan semèn nan la, so m pa ka fè anyen la. Shit man, yo! Madanm mwen m bezwen bay telefòn nan konsa wi menn. Madanm mwen depi lotrejou anivèsè madanm mwen m te pwomèt li telefòn nan menn. Shit man! E yo di m se nan 3F Store sèlman wi menn m ap jwenn telefòn nan menn. Shit man! Yo, poze son monchè. Enben, on fanm wi papa, m pale ak gason. Oh madanm, on fanm rèd wi menn. Men madanm mwen wi papa. Ou wè li sou ekran telefòn mwen menn. Ok, ok, ok. M rekonèt ti dam sa wi. M rekonèt li. Anfòm kon baz. Ah monchè! Te zanmi on lòt zanmi m yo te rele Dala, Dala. Sa vle di ou wè manzè merite sa monchè. Manzè merite trètman. Monchè, man ou fè m fè kòb la, ou konnen. Ay di, yo! E konbyen tan sa ka pran menn? E jodi ki jou? Jodi madi? Yeah. Fè l tann ou pou madi ankò monchè. 8 jou sèlman. Wi, paske m oblije pale avè l paske pa gen kenn lòt kote ankò menm. Yo di m se nan 3 F Store. Isi a w ap jwenn 8 jou epi m ap ka jere w. Enben pa gen danje non frè. So, M ap tounen nan 8 jou, frè m. Ou ka fè depo tou, ou pa konnen, ou ka fè depo, ou ka fè Ah, ou pa bezwen enkyete w non, man. So, m ap, wi, tounen, m ap tounen, m ap tounen an granmoun, m ap ba w tout kòb, tout kòb ou, man. Yeah, man, pa gen danje, frè m. Oh. E pa chajè sa, wi, man. Yeah, ou mèt gade, wi.